Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Mwen menm avèk pitit mwen, men kounye la, andidan lakay, andidan lakay pitit mwen m ye la. Ou konnen w te bezwen Aïcha, ou te konte sou Aïcha, epi w tap fè l pase mizè konsa. Kounye a Aïcha dous pou ou, kounye a li bon pou ou. E pa sa? Se ou menm, ki lè w ap antre manman, menm lè m p ap antre twò fon nan koze w. Sa w bezwen konnen, ki lè m ap antre? Kisa w bezwen nan antre m? Kisa w bezwen pou nan antre m? Pou m ta antre la, se sèl pou Aïcha m ta chache, pou m bezwen pou m ta wè Aïcha, men se pa pou ou m t ap antre. Monchè, piti a banm chans toujou, li banm vi a, men li se yon ti piti, li poko konn tire. Yeah, se m ap imajine bagay sa menm. Si misye konn tire menm. Si misye konn tire, m pa la men, ou wè misye fè katouch nan ponyèt m ap pran. Se te ou ki jwenn chans sa, misye alèz. Chans sa monchè, ah misye move. Men m pa kache di w, lè m kwaze ak misye, li pa pran vi m menm non. M fout li yon katouch. Fòt bouda, li chofe bouda misye. Epi konsa, fwaye a beni. Enben m byen kontan, m pral fè yon ti kouche. M ap gentan voye sa m ap voye ba ou a. Pa okipe Lèlè non, paske m konnen Lèlè se vòlè li ye, se visye li ye, li renmen wè lajan. Pa lage lajan an nan men Lèlè, pou Lèlè okipe afè l, pou w rele m ankò pou di m ke m voye lajan ankò. Se yon sèl kòb menm m ap voye ba ou. Pa okipe Lèlè.